Zanmi telespektatè, nou di yon gwo bonswa, bonjou ak nou tout, sa depann nan lè w ap gade e tande jounal sa. E pa bliye ou sou jounal Fèzè Entènasyonal 90. Tripotay. Jan w ap gade a, tout ekip la mobilize, nou gen sou tab teknik la avèk nou 100 benyen, kameramann nou, mi frèt. Non pa m se jounalis Sakala Kawèl, mwen gen avèk mwen la jounalis Ti Grenn Fanm. Bonswa Ti Grenn Fanm, byenvini nan jounal la. Bonswa Sakala Kawèl, bonswa oditè oditèz nou yo, byenvini nan jounal pou maten an ak aswè a. Premye sòti jounal la ap prezante ak jounalis Sakala Kawèl. Ak Ti Grenn Fanm. Ak 100 benyen. Ak 100 sousi. Ak bouda chire. Ak dan pouri. N ap retounen pou nou vin devlope pou ou e jounal la an gwo e an detay. Nou tounen, premye pwen n ap devlope pou ou nan jounal la pou maten ak aswè a, nan lakou Chili, jou ki te 84 jiyè a, kote gen yon rivyè ki te arive pran dife. Lè PDI ta koze kèk moun nan zòn nan kesyon, yo fè konnen te gen yon chilyèn ak yon ayisyen ki t ap benyen nan rivyè a, se sa ki te arive mete dife andan rivyè a. Lè jounalis Ti Grenn Fanm t al poze kèk moun nan zòn nan kesyon, yo fè l konnen wi te gen yon chilyèn ak yon ayisyen ki t ap benyen nan rivyè a, se sa ki te arive mete dife anndan rivyè sa. Ti gason se alimèt, ti fi se gazolin, se sa ki te arive mete dife nan rivyè a. Dezyèm pwen n ap devlope nan pou ou nan jounal pou maten ak aswè an, kote jounen ki te 56 jiyè nan peyi Chili, kote gen yon chilyen ki te nan kòt ak madanm li, li moute yon pye chou, li pann tèt li ak yon fil a poud. Twazyèm pwen n ap devlope pou ou nan jounal la pou maten ak aswè a nan lakou Chili, kote gen yon pè 13 an ki fè kadejak sou yon ti gason 56 an, mezanmi, li ansent li. Lè bagay sa tonbe nan bouch PDI, Deblozay pete, paske nou konnen kisa PDI reprezante nan Chili sou afè jistis. Lè bagay sa tonbe nan bouch nou pa bò isit, nou prezante lakay li, kote jounalis Ti Grenn Fanm t al poze papa a kèk kesyon, lè sa papa a fè konnen menm li menm si l pa t fè planin li, pè a te ka ansent li tou. Chaka Kawèl, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Tchaw! Katriyèm pwen n ap devlope pou w nan jounal pou maten ak aswè an, kote nan peyi Chili gen yon timoun 50 an ki mete yon telefòn nan bouch li ki t ap fè yon live sou YouTube. Lè yo kouri lopital ansanm avèk li, yo jwenn 4 abòne ak 60 spam anndan li. Senkyèm pwen n ap devlope pou ou nan jounal la pou maten ak aswè a, yon kout pye chocho nan peyi Dayiti kote prezidan Jovenel fè yon gwo deklarasyon pou tout Ayisyen kòmanse mande bourik ak cheval ki zèb ki pa bay dyare paske lè l ap kite pouvwa a l ap kite Ayisyen se zèb pou yo manje. Zanmi telespektatè, telespektatez, pa bliye. Se la nou mete yon fen avèk jounal pou maten ak aswè a ok pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di sa w panse. Se te jounalis Sakala Kawèl ak. Ti Grenn Fanm. Pa bliye abòne, pataje, like, aktive klòch notifikasyon an epi baww!